Legliz la, li son lwa. Depi w se manm legliz Kretyèn Bòn Nouvèl di Wayòm, ou pa gen dwa abiye avèk payen. Amen, amen. Bib la di, vous êtes une race élue, une nation sainte. Payen nan son nasyon, kisa? Enpi ke li ye. Un sacerdoce royal, un royaume de sacrificateurs. Èske w la, èske w la, èske w la? Bondye beni w, bon legliz la, bon legliz la. Donk nou espere ke nou konprann e nou se, e nou sezi. E sa k legliz la wi. E sa k fè isi a la, n ap, isi a la, n ap preche w levanjil la nan yon dimansyon. Ou la? N ap preche w levanjil la nan yon dimansyon, e jan m di, m abitye di li, swa w renmen legliz la anpil, oubyen ou rayi legliz sa, ou pa janm met tèt ou ladan l, di pastè sa a anmèdan, anmèdan twòp. Men e pa mwen k anmèdan, e Bib la k anmèdan. Bon legliz la wi? La sanctification est dictatoriale. Bon legliz la wi? La sanctification, sa m di la, est dictatoriale. Bon legliz la wi? Donk Bondye pa jwe avèk sa. Bon legliz la? Sa fè nan tout syèl la, Bib la di w, on sèl bagay zanj yo ap di, Sen, sen, sen est l'Éternel des armées, que toute la terre est pleine de sa gloire. E sa n pral di tou lè n rive nan syèl la wi. Nou pral di sen, sen, sen. Men pou w al di sen nan syèl la, depi sou latè fòk ou t ap mache dan la sentete. E pa sa pwotestan ap di deyò a non. Pwotestan di menm se kè Bondye bezwen. E pa, m pa pale de bagay pwotestan, m ap pale de la sentete ki nan Bib la. Sentete nan Bib la, li a 4 dimansyon. Sentete de lespri, sentete de lam, sentete di kò e sentete de lanviwònman. Anviwònman dwe santifye. Kisa k anviwònman w? Radyo w dwe santifye, televizyon w, telefòn ou. Ayi sa k rele w anviwònman. Ou tande kisa? Epi lè e kretyen w ye tou, donk si w se chèf fanmi, ou pa mete payen lakay ou. Bon, legliz li te mèt fanmi w, li te mèt te kouzen, li te mèt te kouzin, li te mèt te frè, li te mèt te sè. E payen li pa ka ret lakay ou. Bon legliz la, bon legliz la. Bondye legliz la. Men m pa konn si lè nou ap pran men levanjil sa Bondye ban m preche, yon levanjil de netwayaj. Yon levanjil de netwayaj, yon levanjil lave wont Bondye ban m preche. Amen, amen. Ou ka ede yon payen, ou ka rete l a distans. Malgre lè ou ka gon frè, ou ka gon sè, ou ka peye kay pou li. Ou la ou ka ede l fè makèt pou li, men a distans. Li pa gen dwa demere lakay ou nan menm kote avè w. Ay se de mond nou ye. Amen. Nou pa respire menm lè. De mond, nou pa nan menm mond. Bon legliz la wi. Nou pa menm moun, nou pa menm ras. Menm si byolojikman nou sot nan menm zantray, men espirityèlman nou pa menm ras. Mwen se yon ras eli, ou menm ou se yon ras pèdi. Mwen se yon ras moun pwòp, men ou se yon ras moun sal. Nou pa ka kowabite ansanm. Bon legliz la, bon legliz la, bon legliz la. Nou pa ka kowabite ansanm. Payen pa abite avèk kretyen. Bon legliz la. E m lakay mwen m pa di m ou payen ka pase ou fon sware, ou pa fè de fasil. Si w angaje ou ka fon sware, m ka mare kè m fè w fon sware. Bon legliz la. Men pandan w fè sware a anba gwo kontwòl, gwo sipèvizyon. W ap dòmi m ap kontwole w. W ap manje m ap kontwole w. Ou nan douch m ap kontwole w. Ay son ènmi w ye, mwen legliz la wi. Payen son ènmi, e Bib la di payen son ènmi li ye. Oubyen Jezikri di, je vous envoie comme des brebis parmi des loups. Qui sont les loups? Qui sont les loups? Les païens. Qui sont les brebis? Nous les sauvés, les chrétiens, les saints. Si w vle pran payen kòm zanmi w, degaje w. Bon egzanp, ou pa menm nan domèn militè, yo di w militè pa byen avèk sivil. Bon egzanp. Donk, espirityèlman palan, nou se de militè. Ou pa ka fè sivil konfyans. Bon legliz la, bon legliz la. Amen. Depi yon sivil antre lakay mwen, ou sou kò, ou sou kontwòl. M pa fè sivil konfyans. Èske w la, èske w la, èske w la, èske w la? Èske legliz la, èske legliz la la? Èske w dakò avèk levanjil la? Si w dakò, ban mwen bèl amèn, ban mwen bèl amèn, ban mwen bèl amèn. Alelouya. Donk, e nou di legliz, legliz est une assemblée des saints. Ou la se yon asanble kote sen yo reyini pou adore le Senyè. Bon legliz la, depi ou vin legliz, depi ou se legliz, menm si ou gen defo, pa gen moun ki pa gen defo. Bon legliz la, menm k ap pale avè w la m gen ti defo pa m. Bon legliz la, men m rekonèt m se yon sen. Bon legliz la, si w vle ou ka rele Sen Pyè Richa. Bon legliz la, avèk fyète m ap reponn ou. Avèk yon sen m ye. Dan le, m se yon sen dan le Senyè Jezi Kris. Mwen rekonèt Sè Renèl kòm yon sen. Mwen rekonèt Sè Gètid kòm yon sen. Mwen rekonèt Sè Estè kòm yon sen. Bon legliz la, mwen rekonèt Sè Landy kòm yon sen. Sè Jewòm, Sè Dinèt, ou la, Sè Gabriyèl, Sè Elda, etc. Nous sommes tous des saints dans le Seigneur Jésus-Christ. Alelouya. Lè apot Pòl t ap mande pou salye tou lè sen pou li, e pa paske moun yo pa t gen defo non. Ou la, men malgre feblès yo, ou la, men yo se dè sen dan le Senyè Jezi Kris. Jou ou pa gon grenn defo ditou, ou pa moun ankò. E zanj ou tounen. Bon legliz la, ou pa ka viv sou latè ankò. Bon legliz la, bon legliz la. On sèl moun ki pase sou latè ki pa t janm gen defo, kòman l te rele? Jezi Kris de Nazarèt. M gen ekip medam la, menm si w wè, menm si w wè m di e sen wi. E toutan y ap fè bouch mwen pale. Men m rekonèt yo e sen wi. Bon legliz la wi. Toutan y ap fè bouch mwen pale. Pafwa yo fè menm dòmi koupe nan zye. Tèlman yo bay pwoblèm pafwa. Men mwen rekonèt yo se dè sen. Dan le Senyè Jezi Kris. Depi moun nan se yon sen malgre feblès li fòk ou pran pa, fòk ou pran pasyans avè l. Paske Jezi te pran pasyans avè l. Nou konn sa wi? Li pa t vin pou l kondane, e li pran pasyans avè m jouk yon jou m oblije. Jezi pa t vin pou l kondane, e li pran pasyans avè m jouk yon jou. Bon legliz la wi? De moun nan gen feblès, li dakò l gen feblès. Li vle avanse, se ba l, ba l lebwa pou l avanse. Men lè moun nan se yon kabrit li ye, li pa admèt li se yon kabrit. La, l ap fè sou moun, l ap fè awogan. Lè sa a, ou pa gen wout pa bwa, se debarase w avèk kabrit la. Men si moun nan se yon brebi li ye, ou la, brebi a li blese, brebi a tonbe, brebi a fraktire, li dakò l fraktire, men l vle pou l avanse, li di w ba l lebwa, ou pa ka abandone l. Bon legliz la, ou pa ka abandone l. Alelouya. Donk, e n ap kontinye. Nou wè legliz, legliz pa yon kote moun vin fè konkou bote. Ou la moun ki abiye pi bèl, legliz se pa pou sa l la. Ou la moun ki makiye pi byen, e sa pwotestan fè yon konkou de bote chak dimanch. Moun ki maske pi byen. Ou la moun ki met pi plis koulè sou yo. Legliz tounen bann madigra, bon legliz la wi. Ou pa legliz la, ou jwenn do je moun nan gon koulè. Po bouch li. M ta di bèk, men si m di bèk nan di m maledve, men po bouch li gon koulè. A si moun nan e bouch li genyen, li pa ta ka al legliz pou l pentire l non. E paske lòt la l genyen wi. Bon legliz la. Si moun nan e bouch li genyen, li pa ka mete yon penti ble ladan l, yon penti wouj ladan l. E paske lòt la l genyen. Ou jwenn koulè bouch moun nan, machwè moun nan yon koulè. Do je a yon koulè. Cheve a yon koulè. Zong lan, e zong lan konn gen plizyè koulè. Konkou penti k ap fèt. Bon legliz la, bon legliz la. Pwotestan bay, pwotestan bay ki bay Jezikri kè plen. E sa k fè Jezikri nan Revelasyon, chapit 3, li di m vomi bagay sa k rele pwotestan. Jezikri pa nan afè ak pwotestan. Depi e pwotestan yo, Jezikri vomi yo. Ou konn sa k pwotestan? Pwotestan e sèl moun pwotestan pa negosye legliz li. Ti bagay dimanch li pa negosye l. Ou la? E kwa pwotestan? Li pa negosye ti bout mès li. Dimanch, koko, koko, men gwosè talon kikit, kap, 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 kap. On egzanp? Men lendi, lendi payen. Madi payen. Mèkredi payen. Jedi payen. Ou konprann sa m di w la? Vandredi pa payen. Lè w kwaze w nan lari, ti bout jip 3 uityèm. Lè w kwaze w nan lari, vye bout bagi. Lè w kwaze lari, vye bout pa, vye bout pantalon, tout koulè penti sou yo, vye fo cheve menm, fè mikalaw! Bon legliz la wi. Chaje demon sou yo. Ou wè tout pwotestan, tout pastè pwotestan, tout posede. Tout madan pastè pwotestan, tout posede. Tout fidèl pwotestan, tout posede avèk demon. Bon legliz la, tout posede avèk demon. Dayè Jezikri pa nan bagay sa yo, se la sirèn dè zo. Legliz sa yo konn kòman yo rele, rele legliz Jezabe, Jezabelis. E pa legliz Jezi Kris yo ye. Epi legliz yo sa asepte tout malpwòpte sa yo, yo pa legliz. Legliz Je, Jezabelis ke yo ye. Jezabèl. Ki se divinite nan legliz sa yo. Lè moun yo ap adore yo, si yo nonmen non Bondye, Jezabèl ki resevwa adorasyon. Men si yo nonmen non Jezikri, la sirèn dè zo ki resevwa adorasyon. Èske w la, èske w la, èske legliz la la? Men m ta yon manm legliz kretyèn Bòn Nouvèl di Wayòm pou l mete yon ti makiyaj. Donk m genlè yo p ap pran kòb la. Ou la? Donk, legliz se pa yon kote yo vin fè konkou lajan.